Sèvi! Bon, pou dat ou t al kot grann Sèvi pou l vin wè timoun nan, men ou genlè pa t ale vre. M ale kay grann Sèvi. Lè m rive yo di m grann Sèvi al Bòdmè a. E sa k fè w wè m pa janm jwenn ou makomè Sèvi? Se sa k fè m pa ka gade avè w Sèvi, nou gen twòp kè poze. Eben, m pa kwè yon bagay ki fè se ti patat yo ka deranje timoun yo. Ebyen chita chita w gade l di gade se ti patat, gade se ti patat. Ebyen kot timoun yo, rele yo pou mwen non m ap voye yo kot grann Sèvi a. Kote mache atè? Mache atè! Gade mache yo m ape rele yo a non. Men papa a non ape rele yo non. Douko sa n ap fè pou mwen la? Avan yè m t al kot tant Sefi a. M pa jwenn li, m ap voye l, n ap di tant Sefi. Ton Zèl vin mande pou li. Nou pa bezwen di l anyen ankò non. Di ton Zèl vin mande pou li. Epi di l, e lè m vini n a pale. Ou tande sa m di a wi? Wi. Ebyen nou mèt ale wi. Kounye a y ap etonn nou. Kounye a pou nou. Epi m pa di nou al pale a koze m nan. Ok. E ras manman nou. N al pale koze a. E sa fè m pa bebe avè w wi Zèlbrin. Mwen tou pi kolo men nonm nan Zèlbrin. Men se sa m pa renmen avè w la m di w la wi. Mwen tou pi kolo men mwen pa renmen sa. M deja pa sou sonm deja wi. Mwen pa renmen sa. Èske se mwen menm ki fè ou pa sou sonm? Sa di mwen depi avan yè m wè timoun yo ap krache m. Kounye a ou di se mwen ki pa sou sonm. Yo ap krache se mwen menm ki te lage w nan savann nan. Sa di mwen depi se sa m ka fou malè sou ou. Se lè sa menm yo fè. E di se sa m pa ta renmen banm banm. Se pou fè l menm wi. A di mouche banm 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 retire kò m nan lakou a. Mache atè. Si nou se tan n ap di papa, e ou konn sa n pral di papa, e ou te fè mesye yo al pran ti patat nan men, e ou te fè n al pran ti patat nan men mesye yo. Bon, w ap di se mwen ki t al pran ti patat nan men mesye yo. Oh, kiyès ki t al pran? Anben, anben, bon, de nou toulè de k ap krache, nou toulè de. Ou kwè m ansent? M pa ansent non mwen menm. Ou pa ansent? Non. Ah, ok. Ou ko konnen? M pa ansent. Sa n ap di dam nan, si nou ansent? N ap ba dam nan yon bout pawòl. M ap di l tout sè fi si se ansent l ansent, piga l di papa sa non. Si l pa di papa sa l ap pi bon. Si l di papa sa, w pa konnen y ap mete nou deyò? Wi, nou pral pase mizè. Oh, l ap koule figi n, l ap koule manchèt la. Li ka menm koupe tèt nou menm. Nou pral kote pou nou wè. Onè! Onè! Respè! Bonswa! Bonswa, Kòman nou ye? Nou byen. Byen anfòm. Kisa nou gen, medam? Papa nou te voye nou kote w. Papa nou te voye nou kote w pral voye. Nou pa konn sa pou l fè m? Non. Ebyen, medam, kòm se yon medsen fèy mwen ye, m ap tou mache avèk bagay mwen. Medsen m ye, fò m tou mache avèk bagay mwen. M ka, se pou sa m konnen m ka bay sa tout richès wi. Manm se fi. Sa nou gen, m pa t pale avè nou, medam. E paske papa nou wè nou ap krache depi nou fin manyen ti patat depi avan epi pou al manyen nou. Ban nou pwoblèm. Kisa nou gen? Nou pa t rankontre avèk Si se ansent nou ansent pi rad papa sa. Non, men se L ap mete nou deyò. L ap mete nou deyò, nou pral pase mizè. Depi avan papa file manchèt li pou l koupe kou nou. Enben, sa n ap fè? Paske se kòb mwen m pral fè, fò m al fè l. Enben, n ap peye w pou pa di sa. Sa w di. Pou kot n ap jwenn lajan pou nou Nou pa kontan moun. Mache atè, tann mwen la tande. Nou konnen si w al kite m papa ap kale w tande. Tann mwen la m pral pote ti mesye pou Fè rapid wi. M p ap rete. Enben ok. Fè rapid. Onè! Onè! Oh, respè. Oh, bon m ap di onè nou pa reponn. Nou pa swiv sa. Nou pa swiv sa. Byen vini. Byen vini. Kote nou vini la? Sa k sa kot lòt la? Li lakay. Ki jan w fè pa vin avè m? Kòman w fè pa vin avè m? M pa pou rete non. Ebyen, ann al fè ti bagay. Non, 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 kouri m kouri vini kote w la wi. Ann al fè ti bagay la. Non, non, m pa pou rete. Ann al fè ti bagay. M pa pou rete, m pa pou rete. Bon, bon, mwen pa menm la. Mwen k fè paw la pa vini, ann ale. Ou pa konnen si ansanm pou n al voye lèt? Mwen k fè paw la pa vini, sa misye ap di m la? M pa dakò. M pa ka rete, m pa ka rete. M pa dakò. Men di sa w di a non. M gwòs wi. Depi aprè n ap, ni mwen ni mache atè n ap vomi, n ap krache. E kote, e kote tout zefi papa m te voye m epi. Atò. Hein? Atò, w fè m sezi. An, di w ap ou sezi. E kote tout zefi papa m te voye m epi m kouri vin la. M gentan planifye a tout zefi pou m mare pitit la mwen. M di m vin do ti kòb nan. Ton Zèlbin ap touye m, sa w ap fè? Hein? Sa w ap fè? M konnen m di w, m pa la tout zefi pou l mare pitit la mwen. M vin do ti kòb nan men m m ka peye tèt zefi pou l pa di pa m sa wi. Se vre? Bon n pa gen kòb epi w di konsa pou n degaje nou. Papa m ap touye m wi. Bon ou pa gen kòb kot pil kabrit kot pil tè ou te di w papa m ou gen. Tande. Woy! Se kabrit moun yo nan lari an. Non! Ton Zèlbin touye nou. N ap fè papa m touye. Nou rete n ap vini sa m fè yo vini. Gèt, m te wè matant mwen mete yon ti kòb anba tapi a. Sa w panse si n te pran l? Nou ta al vòlè kabrit nou vann. M pa oblije fè sa wi menn. Ton Zèlbin ap tou touye m. Se sa pou m fè. Ebyen, nou rive al pran. Al bay mant Zefi, paske m konnen mant Zefi ap ba w bon sèvis. Ok, mèsi. Mèsi, m ale. M pa rete non. M kite mache atè a tout kay tout Lè w vini, vini a lòt la, tande, n ap tann ou aswè a. Pou vin fè ti bagay la, n ap tann ou. Anben, ok, yon lòt fwa m ale. Ou pa fè tèt kase, ou pa fè tèt kase non. Nan kisa misye mete m kounya mesye? Non, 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 t ap voye lèt la, li pa t bon pou ou. Li te bon, li te bon, se vre. Men m pa t konn si timoun yo te ka rive konsa. M peze l vin konn jwe a moun. Ok, mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. San kout te fè sa pou nou, ok. Men nou wi. Men wi, madanm. Kòman pa wè menm madanm, kòman w ye menm? Nou la wi, nou pa pi mal non. Bon kote kote Zèlbrin menm? Li te nan sekirite a t ap netwaye banyen an, li la wi. Granmoun sa pa janm p ap sakre madanm. Li pa konn chita menm non madanm. Bon epi l voye rele m, bon mwen konn se moun okipe m ye. Zèlbrin pa gen kou chita lakay menm non. Mwen konn se moun ki pa ka mize deyò, men rele l non madanm pou nou ka konnen. Zèlbrin! Wi, sa k genyen? Men medam yo vini wi. Se ou konnen depi tan Zefi la m pa ka kite l kanpe. Wouyy ton Zefi kòman kò a ye chen an wè. Pa pi mal non ton Zèlbrin. Bon sa k rive? La kòman w ye menm? Pase ou pa deplase nan pye zèb la menm. Pase ou konnen se sak jaden an nou. Depi lontan se an ou konnen se a sa. Menm lapli pa tonbe menm Zèlbrin, sa w ap chèche nan pawòl zèb tout jounen sa a? Ou konnen nèg vye vye fò m segle pou m ka plante vye pye patat an. M wè medam yo voye rele m, m di nou konnen mwen m pa ka ret deyò pase ou konn granmoun okipe. Ton Zefi si m pa m pa ka m pa ka m pa ka pale. M al lakay ou deja wi, yo pa di w sa non? Non, timoun yo pa di m sa. M al lakay ou deja. Timoun yo pa di m si w ale. Pwoblèm. Sa k gen, sa k gen, di m sa k gen. Avan n pale, m ap fè w manyen medam yo pou mwen, silvouplè, paske m konnen ou ka fè l. Wi, m ka manyen. Epi w manyen pou manyen yo pou mwen. Apre sa, apre w fin fè rezilta, w a ban m sa k gen. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Piga ba nou manti, travay pou nou, pou nou konnen sa medam yo gen. Bondye k fè m te mache avèk dokiman m Ton Zèlbin, paske mwen m konnen depi w voye rele m, se yon bagay w ap ban m fè pou ou. Se sa m t ap pale avè w la, madan Zèlbin. Pa joure w ape joure m pou yo. Non, sa di byen se pa joure m ap joure, sa e pa fè joure. Pa goumen se fi a pral pale, a pral travay pou yo. Bay, men m pa goumen se fi men medam yo. M pral a prive w. Koulye a w ban mwen yon ti dlo pou m mete nan sa epi pou medam yo. Ou pap jwenn dlo. M pral, m ap, m ap, m ap fè yon ti tann sa, m ap, m ap voye dèyè dlo a. Paske w ap wè semèn sa m ka, m ka fè malè. Non, pa bezwen fè malè. Non, sa di mwen m kòmanse nève mwen. Non, pa nève. Bay se fi m pral dèyè dlo a, ou mèt tann mwen la. Enben oke, m ap tann. Kòmè se fi an mwen, se mwen k pou di w sa m ape pase anndan kay sa avè Zèlbrin. M pa gen dòmi lajounen, m pa gen dòmi lanwit, pase m la. Je an mwen se fi dlo a. Se sèl pale l ape pale nan tèt mwen fèb wi. Kòman w konnen depi w gen jèn fi, sa ka rive. Li pa poze l, li pa poze l. Men, bonswa. Kote medam yo? Makak ap deyò jodi a. Medam, m wè sa, sa pa konn bay manti. Men medam, vini non. Kiyès k ap vini avan? Vin chita pou yo. M ap lage yon ti krache nan. M bon? Wi ou bon. Avanse. Ou mèt pran fon ti kanpe. Sa m te pale a, sa m te pale a. Non, pa bezwen. Men, medam, sa m te di nou an. Se sa. M fini? Wi, ou fini. Kote lòt la? Fon ti krache nan sa. Bon medam, kote nou te ye? A kiyès nou te pale? Non, nou mèt mete m alèz. A kiyès nou te rankontre? Nou pa t gen zanmi? Wi, ti te gen zanmi. E ou menm? Ton Zèlbin? Wi, men mwen, wi, kòman bagay yo ye? Bon, mwen pa gen anyen, non, Ton Zèlbin. Kè m cho, wi. Non, kè w pa bezwen cho. Li ka gen, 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 se. Non, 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 pa gen anyen. E sa m t ap pale avè w la, wi. Mwen se sa m di w. M konnen m gen de timoun nan kay la. Timoun sa yo pa te nan anyen. W ape fè tèt cho, mwen pa mwen se tèt mwen poze. Ou pa vle tann moun pale avè w Zèlbin mwen se pwoblèm sa m gen avè w. Ban m fon ti chita. M santi tansyon m monte m. Non mèt desann tansyon. Sa di. Zèlbin ki koz tansyon m monte m? Tant Zefi ou di m tout bagay kòrèk. Tout bagay nòmal. Epi mwen ap vomi wi. Non kapab yo gen kèk ti deranjman. Ba w manti Zèlbin. Vomisman pa vle di e sa. Yo ka gen kèk ti deranjman. Ou pa konnen ti patat yo k deranje yo. Ti patat, ti patat la si yo manje l ta. M te di papa se ti patat la ki te deranje nou li pa te wè. Ti patat la genlè te manke kwit pou yo di. Gade lè sa fè m ap di l lè fè bouyi ti patat la m douvan kite yo. Ou èske w te manje yo kwit? Ou tèlman renmen chèz ou di w grangou grangou grangou. Grangou nan vant pa gou non. Men ni, men ni. E sak fè ou fè timoun yo deranje a wi. Mwen m ale wi paske m ban nou bon sèvis. Timoun yo pa gen anyen tande. Ebyen pa gen pwoblèm non tant Aprè sa lè n ap bouyi manje kite yo byen kwit pou yo pa deranje Se madanm nan konn afè. Ebyen ok tonton. Wi se sa wi. Ebyen mwen m ale. Ebyen ok madanm Zèlbi. Ebyen m kite nou la wi. M ale ou konnen m fò m al fè rès ti sa kle a lòt bò a. Si w vle ale Zèlbri, si w vle ale. Enben ok m pati wi. Mesye, yon moun ki gen pitit fi ou pa voye zye sou li. Pa ti medam ya jwenn yo ansent yo pran ti patat mesye oh sa fèm mal wi. Koulye a granmoun sa, sim pa di yo pa ansent la li ta pral tye timoun yo. Jan granmoun sa gentan file manchèt al. pa mesye yo nan zòn nan, wi. Mwen te bezwen yo. M si ke w pa wè yo. M gen lontan m pa wè yo nan zòn nan. Oparavan m te konn wè yo vrèman, men aprè kèlke mwa, m pa wè yo nan zòn nan. Ebyen, ok. Dakò, mèsi bokou. Ebyen, ok. Dakò. Bonswa. Bonswa. Eskize m, ou pa wè Niki toujou avèk Nado? Non, m pa wè Niki avèk Nado non. Sa nou pa mande fè? Nou mande manzè pou li, kounye a li mande sa pou n fè l. Nou bezwen Niki, nou bezwen Nado. Poukisa? Èske nou pa ka ban m yon ide? Cheri, ou pa bezwen konnen. Ebyen, n ap wè jèn fi a. Ebyen, ok. Sou moun. Sa ti fi a. Kèt. Talè a gen de medam ki mande m pou Niki a Nado. Men kounye a gen de jèn vèt ki mande m pou Niki a Nado. Kèt. Fò m al chèche mesye yo pou m konn sa k gen nan Nado avèk Niki sa mwen menm. Jan l gen ladan nan fò m konnen. Ah Djazou, sa w panse menn? Nou pa wè Niki a Nado non, sa w panse n ka fè? Enben, depi n jwenn yon lòt moun, n ap just marye ansanm avè l epi n al viv nan kay ansanm avè l. Lè n jwenn Niki a Nado, n a divòse. Ah, pitit, genlè se sa n ap fè vre, oblije. Sa n ap fè. Oblije menm. Ey, kanpe la, kanpe! Oh! Kanpe! Sa k pase misye la? Sa k ap fèt? Kanpe la! Sa k gen la, medam? L pa ka pale. Sa k ap fèt menm? Enben, sa w panse? Ey, kanpe, kot misye pral la? Kanpe la pou mwen, woy. Zazou, sa w panse si n kenbe misye pou epi lè n jwenn Niki a Nado epi. M ap marye avèk misye epi lè n jwenn Niki a Nado, w ap divòse a Niki, mwen m ap divòse a Nado. Ah, mwen pa gen pwoblèm non. Jan w vle a. Enben, ou konnen m toujou mache a bat. M pa konprann sa k ap fèt la non, medam. Sa pou m fè? Sa pou m fè? Sa pou w fè? Gade, men kraze telefòn nan, gade. Sa gen la? Nou pa pran anpil tan avèk misye. Ey, sa m pral di a la w ap repete l byen cho. Tande sa m ap di w? Sa l ye a? Gade fi a nan je, fè vit. Di Jazou. Repete! Ah, sa k pase misye la? Jazou. M asepte marye avè w jodi a. Repete non men! M asepte marye avè w jodi a. Nenpòt sa k ap rive. Gade. Nenpòt sa k ap rive. M ap toujou la pou ou. M ap toujou la pou ou. Nan bon tan. Nan bon tan. Pou move tan. Pou move tan. Ebyen marye a fanm nan non fini. E pa pou ou ye. E sa vit non men. Waw! Hey, m ap tranble. Sa k pase la? Ebyen, sa n ap fè Dada? Ah, n ap pran misye! Ann ale! Menm telefòn mwen m pa pran non. Sa w fè telefòn nan? Sa w fè telefòn nan? Mwen pa tounen al pran non. Makak! Figi nèg la. E sèvyèt la w pa pran l? Alò w ap konnen. Li pa ka kenbe. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale! Kote m pral avè l la? Sa w bezwen konnen? Menm rad m pa pran. N ap achte rad pou ou, pa bezwen enkyete w pou sa. Ah, men. N ap byen pase l.